konsa w vin voye zoe sou mwen ankò. Ou pa chache moun ou ankò, se fè kwa? Talè, jan m gade an la, genlè m pa gon grenn moun ki ekri m pandan jounen an, sitou pou bebe m menm. Sa k ap pase konsa? Sa l dwe genyen? Antoulèka, ban m ekri l yon ti bonjou. Petèt, lè l wè l la rele m. M ap tann li pou mwen. Li va pa fè jounen pou l pa ekri m. Yo, sista, kòman w ye la? Oh freo, ou pa mwen. M pa t atann a vizit sa non. Ah, depi maten la, m te deyò a la, konn. M te bezwen la, m te pale yon bagay ansanm avè w. Ou konnen sista toujou prè pou mwen. Akoz lè m te tan fè nou pa ka wè pou nou pale. Sa pase menm? Non, bagay yo, m anfòm ou konnen, sèlman ti bebe a m pa tete depi maten avè sa. Bon. Tout bagay yes. Sista, m gon bagay m te vle pale avè w vrèman vre. Kòman w fè ou montre se vre, m konn ou t ak yon moun. Men ou konn ou antre Etazini. Bon, ou konnen se yon moun pou w chèche pou ba w papye. Ou konprann? Men nan jan peyi Dayiti ye la, pito pa di w de tap wi, ou gen kontwòl lari a. Kòman sa men frero, m pa konprann sa w di nan. Ou konnen ke m pase mizè a yon moun yon wout e sitou w tande pale de raje an. Li pa dous. Bon, cheri ou konn bagay yo. Mwen m pase nan wout la, ou konnen fò w te soufri. M te esplike w kòman bagay yo ye. Byen ke gen anpil jèn gason lè yo antre isi a yo pa wè fanm yo, men m panse ke m pa ka di w pa fè menm bagay la. Men, m wè sitiyasyon w deja, ou wè fò w antre nan peyi a, ou wè se yon moun li chache pou l ba l papye. M konnen fò l papye trase. Ou menm avè m pa menm. Nou pa gen menm mantalite, ou ka chwazi fè l. Men men m ka chwazi renmen mennaj mwen, m ret fidèl ansanm avè l. M konprann cheri, men ou konnen dèyè a, ou konn kòman sa ye, ou konn kisa l ap fè dèyè a? De ou la fason, depi ke m renmen moun mwen renmen m, m panse ke nou ka travay ansanm, nou reyalize afè nou. Bon, ebyen antouka, cheri nou fin pale, m panse ke nou pale. Mesye w ap eseye konprann mwen. Ou pale, men se pa mwen k pale an. Ebyen m panse ke lè travay mwen pral rive la fò m soti ankò. M panse pita, n ap vini pou n pale plis. Men si se sou bagay sa a, pa tounen sou li, silvouplè. Ok, ok. Wè, pa gen pwoblèm. M ap jere sa. Pa de pwoblèm, ok. Kounye a lòt la ap fè m kite ti malere m nan pou moun nan pa vle. Sa mwen pral di nou. Sa pou ou konprann nan. Mezanmi, konnen bagay la pote malè. Sitou m te gen pwoblèm, m pa janm renmen. Apa la, apa la toujou, m ap fè kote w chita. Pa di m ou vin deranje lespri m ankò ke jan w te deranje l talè an. Eh, ano cheri. Se sè m wi, m pa ta vle mal pou ou. Men si sa alèz ou twò alèz, m ap mete w nan kay la. Paske peyi Etazini, ou konnen kòman bagay yo ye. Men freo, ou konnen m pa gen moun isi, e sou ou m te gen espwa. M konnen se sou mwen ou gen espwa. Lè w di m wap mennen m deyò a, sa m pral fè? M konnen sa. Men si m pa la avèk ou, ou ka tande tou, m se gran frè w. Antoulèka, kòm se sa w te anvi di, bon, m ap reflechi. Antouka, kòm moun dwe reflechi, m pa ta swete ke lè m tounen sou ou pou w ban m yon lòt pawòl ankò. Freo, ou mete m nan yon pozisyon ke m pa wè sa pou m di w. Ebyen antouka, m pral fè yon ti benyen, tounen m tounen kote w, m ta swete ke pa konsa pou w reponn mwen. Antoulèka, n ap swiv kounya. Jan w te mete m nan eta sa w te vle pou m te fè manje? Epi, m fò degaje w la, fòk mwen manje, degaje w. Pou m degaje w pa gen madanm? Paske men, anyen, pa gen anyen andedan. Frijidè a, frijidè a vid. Freo, al benyen, apre sa achte yon bagay nan lari nou manje. Antouka, pa gen pwoblèm. Mete deyò ladann tou. M al fè yon ti kouche. Sa m santi pa byen la. Sa, sa, sa. Antouka. Kot freo depi talè a m pa remake l. E m byen bezwen l tou. sa pa kouche kouche. Ah, wi, freo. Bon, antouka, ou konnen, m pa santi m byen. Sa pase? Bon, freo, bon, ou konnen, ou te pale m de yon moun ki asepte ansanm avèk mwen. Bon, ou konnen. E menm mennaj te gen bò isit la tou. Mennaj la te vin konnen tou. Ou konnen, bouch ayisyen, tripotay, li vin konnen. Nan, ou konnen, nou t ap byen. Menm ke kè m pa t kontan a 100 pou 100. Ou wè sa m di w la? Men akoz ou te ban m, ou te ban m des aspè kote ke w ap mete m deyò, e m pa gen pyès moun nan Amerika. M te vin di m oblije tou. Men jan m wè a la, m gen 2 mwa, se mesye a m ap mennen pou m mennen l lopital, men m gen tout sentòm moun ki ansent. Bon bòs mwen ba w cheri, k ap di sa. Men freo, ou di m se yon bòs li ye vre, mwen wè l se yon bòs, men m pa ase konnen l ase pou m ta tonbe ansent pou moun nan. Men misye rapid. M jis gen yon move presantiman ke tout bagay pa prale byen. Cheri, m panse tout bagay prale byen. Men misye rapid wi. Granm bonè sa. Ou konnen. Lè pa malè a pa gen klakson. Li pa gen klakson. Mwen bon moun, ou mèt kwè m. Ok? Kwè m, tout bagay ap ok. Paske se sè m ou ye, m pa ka vle mal pou ou. Bon, antouka, kòm ou di m, tout sa k rive sou kont ou, men sèlman, m ta renmen ke lè m ap bay nouvèl la, li aji byen. Mwen t fè kè w kontan. Tande, mwen t fè kè w kontan, men ti jwèt la. Ok, se ou pou mwen, tande. Dakò, mèsi. Dakò, cheri. Ok, cheri. Antouka, depi freo kanpe avè m, m panse tout bagay va ale byen. Cheri. Oh bebe, kòman ou ye? Mwen anfòm, e ou menm? Mwen anfòm wi, gras a Dye. Kòman jounen an te ye menm? Jounen an, li pa tèlman anfòm. Paske m gen dè sentòm. M pa vin fè moun yo kouri. Di m sa w genyen paske m te kite w lakay la. Paske m wè sentòm, m gen kèlke tan m pa wè règ mwen. E anplis ankò m gen sentòm moun ki ansent. Kanpe, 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 kanpe. Tande, tande. Ou gen sentòm moun ki ansent? E pa vizaj ou chanje. Tande, avan m kouri. Ou ansent depi Meksik oubyen se pa anndan kay mwen ou ansent? Pandan m isi an, kòman? Pou lòt nèg ou deyò kounye a ou pran m pou makak ou vin di m ou gen sentòm ou ansent. Men m panse w t ap pi byen kontan paske w pa gen timoun. Ou pa byen kontan. M bèz tanmen. M chita twò pwòp, ban m vire m bò a pito. Ban m chita bò isi pito. M ka pi pwòp, m ka chita nan bò pou prive, m ka santi m pi alèz. Sa w ap di a la? Èske w santi w alèz? Ou santi w byen, ou pran plezi w? Ou sot ak gwòs ou tou Meksik oubyen kote w soti a oubyen Chili, Brezil, m pa konnen. Kounye w vini, ou wè m sanble a mawozo oubyen kèlkonk? Men m panse w t ap kontan, mwen poko gen timoun, men poukisa tout imilyasyon sa a? Ah, e ansent m di w m ansent wi. Ou ansent, ou sot ak ansent ou pral chache papa pitit oubyen pou mwen? Kòman sa? Èske w te pwoteje lè n te nan relasyon? Non, men poukisa w ap fè sa? Ok, poukisa se mwen ki chwazi bay li? Paske se ou k papa l. Bon, papa l, sa yo di m li. Papa timoun mwen, kisa ankò? Tande, depi nou vini isi, nou parèt, nou on nèg, sa vle di nou vini pou nou ba nèg la rezidans. Paske ou tande m gen rezidans la, baz, ret a pitit ou a nan mouda w, mwen menm, m lache bòt mwen. Kòm se lakay ou te ye, se lakay ou m te chaye vin jwenn ou, rete lakay ou avè afè w, mwen menm, m lache bòt mwen, ret a pitit ou. Men ou konnen m p ap travay nan Amerika, sa m pral fè a timoun nan? Men kòman sa? Letènèl. Sa m fè moun yo Letènèl. Epi. Tout sa e freo k mete m ladann. Tout sa e freo k mete m ladann. Èske e mwen k tonbe nan sa m ye an? M te gen ti mennaj mwen byen pwòp. Alo? Freo m bezwen w kounya. Nan lè w vini m ap esplike w. Dakò. Sa k pase sista? Cheri, sa k pase? Pa manyen m non, pa manyen m. Si m ka rive nan pozisyon m ye jounen jodi a, m mèt di w se pi gwo konplis. Ou se pi gwo konplis paske ou konnen byen m te gen mennaj mwen. Ou vin di m, papye, se pou byen w mwen ye. Se fò mwen m pa ka fè mal pou ou. Pou byen m vin ansent kounya, ti avadra ale. Ti avadra, ti avadra prèske bat mwen si m te kontinye pale ansanm avè l m genlè t ap pran kalòt. Cheri, ban m di w. Pa gen anyen pou m di w. M konprann, m konprann. Avanse, avanse, avanse. Avanse ki bò? Men, se frè w mwen ye, m pa ka vle mal pou ou. Fòk ou tande m tou. Pandan ke m pral atann yon bebe ki san papa nan yon peyi. Cheri, m konn. Kòman w santi w nan moman sa la? Cheri, ban m di w. Ou se sè m. M pa sè w. Aprann sa, ou se sè m. Nou se menm, nou gen menm san. M te yon machandiz pou ou, Roody. Non cheri, ou pa machandiz pou mwen. M vle si m te yon byen pou ou, ou konnen, ou konnen m p ap lage w. Sa ka rive m te aji a emosyon, m te fè yon seri de bagay. Lage tout bagay sou emosyon, pandan w t ap rele sou mwen pou m mete m deyò nan kay. Men, misye pa ka vin kaka lakay mwen la menm. Li pa ka vin kaka lakay mwen la menm pou kite l konsa. Li konn sa m, li konn sa m ka fè tou. Sa w ka fè? Pandan ke w pa konn anyen de moun nan, m gen lenpresyon w pa t menm konn kay li menm. Cheri, ou mèt konte sou mwen. Jodi a li fè w sa, sa p ap pase konsa. Ou mèt kwè m sa p ap pase konsa. Men bebe m nan san papa l san papa nèt. Ou pa gen pwoblèm. M ansanm avè w, m ap kore w. Men sa p ap pase konsa. Sa l vin fè a, l ap peye l. Sa vle di fò m te fin pran pitit lan pou w te kore m? Cheri, m konprann. Pa manyen m please. Pa manyen m met men w atè. Pa manyen m. M pa ka trèt ou, se e pa m ou ye. Eseye koute m. M ansanm avè w, men sa, misye ap ranmase l. Ok, l ap ranmase l. Tann mwen la, m ap vini. Men, lè m byen reflechi, se vre sa fè m mal. Men, piga frè w al fè l mal non. Antoulèka, gen m pale a frè w, pou m di l konsa, ke te konsyans vakabon repwoche l, petèt li ta chèche konn pitit lan, menm ke se apre dizan. Antoulèka, ban m ret sou silans mwen pito. Manman pwenk! Manman! Ooh manman!